mwen e kanè premye ane w. Kanè premye ane, fè vit, fè vit. Kanè premye ane, e sa yo konn met nan zòrèy bèf la? Men sa w al lekòl. Lekòl? Wi. E poukisa w mande kanè a menm? Non, e fò m note pou ou, pou m konn ki klas ou fè. Sa se yon travay w ap ban m la? Wi, 500 dola vèt. Ah non. Pa mwa. Ah non, bay se kanè a pou m travay. M ka travay san kanè a, kanè a pa linèt. E non, non. Fò m konn ki klas ou fè. Apre sa, ou pa nan travay. Ou wè sa m di w la? Hey. Ou mèt ale, ou mèt ale, pa gen pwoblèm. Non, ou gentan fin pale avè m. Enben oke. Enben mwen m ale wi mwen. Di konbyen nan pran konsa m te vin deyò pou al nan travay la. Kèt. Tout sa kòmsi pa t al lekòl la. Kòmsi poutèt m pa t al lekòl, m pa ka pou m vin travay sa m pa ka fè. Mwen m tou m pa ta ka yon prezidan oubyen yon se. Sa w di la? Monchè, fè efò nan lakou m nan, tande papa. Li pa gen non, m vin bay pipi nan vit. Ok. Ok. Kounye a nan bilis lekòl, lòt la menm pran raje a nèt. Li mawon. Men zafè l. M konnen akòz nan brilis, si nan brilis lekòl, si l ta prezidan, m ap fè misye desann farin, desann sik, labouyi, m menm pa bezwen m ap fè l gaspiye. Se labouyi a. M p ap sispann bwè labouyi. Brèf. Bonswa papa. Ou wè m ka sanble a papa w pè a. Oh! Sa, jan sa, pa t bezwen kiyè w non papa. Non, ou pa bezwen kite w, m ap travay nan dcpj. Ok, wi. Alò, nou pa prale brèf. Ou men w rele, e ou k rele Nanbren an? Wi, m se Nanbren. Ok, jodi a m gen yon bèl kado pou ou. E, ou te gen de pitit gason, pa vre? Wi, m te gen de pitit gason, m gen youn ki rele Nanbrino, lòt la rele Nanbrilis, Nanbrilis lekòl, Nanbrino menm nan vakabon. Misye nan raje a. Ok, Nanbrino nan raje a. Yeah, kounye a la, e, bon, m kontan sa, wè m renmen sa avèk ou, men mwen m se yon sekirite m ye k ap travay nan dcpj. E, donk jodi a, e, m santi m trè kontan la, paske m pote yon bèl kado pou ou la. Ou te gen nou de pitit gason, ou chaje byen, yon bann bagay, ou pran lòt la ou voye l lekòl, ou kite m la, ou kite m nan savann nan. Ou kite m ap woule kò m nan savann nan, ebyen mwen m pran sa k pi bon pou mwen an, jodi a nan Brilis jwenn anpil djòb, bagay ap byen pase mwen m la. Koz konesans mwen pa devlope, m pa ka bay. Ebyen jodi a, pou tout sa w te fè yo jodi a, mwen m se yon grenn bal m ka fè w kado pou tout sa w te fè, pou sa w te fè m pase, paske w fè m pèd anpil privilèj baz. Banm yon bagay, lè m te mande w lekòl la, pwofesè t ap bat ou wi. Se yon chans ou genyen wi. Eh papa tanpri fò ki leve fout non ba, fò ki leve, fò ki leve. Wi. Padon, m bliye si edikasyon se kle. Sa vle di lè m gen timoun m ap mete yo lekòl, lè m gon lòt timoun m pa mete yo lekòl. Wi. Jodi a gade yon lanmò m pran. Mezanmi, mezanmi, mezanmi.